Bonjour et bonsoir à tous, mesdames, messieurs, sou Pak Pluriel Actualité. Jodi an se 21 février 2021. Vwala, enfòmasyon ke nou menm nou bèl e byen rantre avè l nan pòch ou nan peryòd sa a, se donk Izolan li menm ki t ap manifeste jodi a nan sousi pou voye Jovenel Moïse ale. Lòt ke detay ke n ap gen pou n ba ou dan kèlke enstan, se mesye Wilfort Ferdinand alyas Ti Wil ke n pral vin pale de ou ak yon videyo akonpaye de Kanal du Vent k ap sikile sou tout rezo sosyo yo. Rete sou Pak Pluriel Actualité pou tou lè detay. N'oubliez pas, kòmante, abòne, like, pataje. Oh waw, se yon trè bèl bagay. Kantèske donk ou kloche la klòch de notifikasyon, se tout fwa ke nou wè nou poste yon videyo, YouTube ap tou senpleman di wi, Pak deja lage, ou menm ki se fans Pak, ou renmen Pak, w ap konnen menm avan ke ou jwenn link ke nou te kapab voye ba ou sou WhatsApp oubyen ke ou te ka jwenn nou sou Facebook. Nan optik sa n ap di ou pa bliye abòne e kloche la klòch de notifikasyon. Rete swiv. N ap vin nan kèlke enstan pou tou lè detay. Poukisa ke w fè 4 an pou w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. Pluriel d'actualité. Pak. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante sou Pak la. Wi monchè, sou Pak la. Jodi a nan kad manifestasyon ki te genyen nan lakou Pòtoprens, sitou nan zòn Chandmas, n ap remake trè klè nou genyen prezans atis rapè ayisyen sa a koni sou le non de Izolan. Izolan, li menm ki se yon rapè ayisyen, yon chantè, si n ta vle di l konsa, yon atis. Men Izolan, li jije bon e nesesè pou ke li pran lari an, pou ke l al manifeste nan sousi pou voye prezidan aktyèl peyi Dayiti an, Jovenel Moïse, ale, e se si menm ranplase l pa donk prezidan pwovizwa de la Cour de cassation an, ki pa lòt ke mesye Mecène Jean Louis. An nou envite w tande deklarasyon mesye Izolan ki li menm se ansyen chantè Barikad Crew nan mikwo Pak Pluriel Actualité. E lè sa w va di, èske li enpòtan pou Izolan fè sa? Èske l pa enpòtan tou pou lòt atis yo rejwenn li? Èske li enpòtan tou pou ke lòt atis yo pou tout sektè yo kanpe? Èske li enpòtan pou ke tout moun kite ti rès manda a fini? Dimanch k ap vin la, k ap pi rèd, gen anpil moun ap akonpanye nou sou beton an. Dimanch ap pi bon. Èske nou ak ki santiman nou resevwa desizyon an, e se pa enfòmasyon ke yo arete Youri jodi? Non, nou menm nou pa t gen pwoblèm ak sa paske se yon batay politik nou te gentan konnen pèsekisyon politik lan kijan l t ap vini. Nou te pare pou li e yo te eseye atake m tou. E jouk kounye a m ap pale avè w la, y ap eseye atake m. Bon, mwen moutre yo m pa pè. Si yo gen yon bagay, yo gen prèv ki di m fon sa k pa sa, se pou lajistis, se pou lapolis arete m, lajistis kondane m. Men an menm tan m pa fè anyen. Nèg yo pa ka kite kriminèl yo ap mache nan peyi a epi yo dèyè arete moun serye yo. Kòman w wè pozisyon Fantom nan? M p ap pale de Fantom, Fantom se frè m. Pandan w wè m ap pale a Fantom se bon frè m. M pa gen pwoblèm ak Fantom. M gen pwoblèm avèk kondisyon, se twòp koripsyon ki gen nan peyi an ki fè Fantom ka fè sa l fè a. Paske m pa kwè sa Fantom di an soti nan kè l. Jodi an, nou gen yon pouvwa k ap bay moun presyon. Fantom gen dwa pran nan presyon, li pale jan l pale a. Men m ap di moun yo pa okipe de Fantom, sa pou nou veye a e li pou nou veye. Se prezidan Jovenel kòm diktatè k ap bay moun pwoblèm. Mwen menm se youn nan nèg ki menase nan peyi a pou pozisyon politik mwen paske, ok, eskize, mwen se youn nan moun ki menase nan peyi a pou pozisyon politik mwen, li klè sou mwen, m pa anmègde moun, m pa vle moun anmègde m. E jan m te di an, Youri Chebly depi nan tèt meri Pòtoprens, se mwen menm menm ki te mande misye vin nan konba sa, paske m konnen gon solisyon nou te ka pote nan kapital la. Men tout moun wè klè jodi an kapital sa li se gang ki kòmande l, se gang ki dirije l, e kòm Youri Chevry li menm pa fè pati, li menm ki ap pale a gang, jodi an yo mete yon pèsekisyon politik dèyè Youri, men nan kisa Youri tonbe. E tout moun wè klè, yo di se pou Se pou 509 y arete Youri. E n ap di sa klè. Tout moun ki nan peyi a konn sa, 509 polisye yo pa ilegal, yo legal. Se yon ta de polisye ki an fonksyon, ki fè sendika yo, y ap revandike pou dwa yo ki jis yo pa ka manje, yo pa ka dòmi e yo fè jounen. E jodi a tou m ap tou voye yon mesaj bay polisye nou an Ayiti. Si nou te moun, lè premye minis lan te fè konparezon ant chen avè nou, nou t ap met zam nou atè paske nou t ap di nou pa chen, yo pa ka fè konparezon sa avè nou. Nou menm pèp la ki nan lari an atis, nou gade polis yo kòm ewo k ap sèvi nou nan nwit e lajounen. Men jodi an, pou yon premye minis konpare lapolis avèk chen, epi polis yo rete y ap bay sèvis yo antanke chen. Se pou respè nou genyen pou polisye ki fè lè m wè yo nan lari m pa fè yo. Zòn nan, kisa w panse ke mach sa ka pote nan liberasyon Youri Chevry? Non, nou menm nou pa la plis pou liberasyon Youri Chevry non, paske kot Youri Chevry al gentan pa sou kont yo ankò. Jodi a nou atè a pou nou di popilasyon moun pa ka mete baboukèt nan djòl nou. Tan sa pase, an venteyinyèm syèk, nouvo jenerasyon sa, moun pa ka di sa pou nou fè, sa pou nou pa fè. Jodi an, bagay la pa bon pou nou, nou pran lari. Tout moun ki ret lakay yo ki pa vle pran lari, se paske bagay la bon pou yo. Ou wè sa k nan lari an, li pa bon pou yo, y ap lite pou tout sa k pa bon yo. Se konsa ke ou menm ou tap swiv Pak Pluriel Actualité. Dè mentenan, pran chèz ba w, chita, tande nou pral montre w kèk bagay sou dosye Wilfort Ferdinand. Wilfort Ferdinand alyas Ti Wil, videyo sa ke w ap gade a menm se yonn nan militan ki te milite an 2004 pou te kapab ranvèse pouvwa Lavalas la avèk mesye Aristide ki li menm te sou pouvwa. Men, Wilfort Ferdinand an tan aktyèl, mesye sa, li gen yon videyo k ap sikile sou tout rezo sosyo yo. Ki videyo ke li ye? N ap envite w tou dabò gade videyo a. Men videyo an pale de Wilfort Ferdinand ki li menm te pran yon katouch, yo te tire sou li, epi Kanal du Vent li menm, donk, di si tout fwa ke Ti Wil pa t tire tip ki te tire l lan, li t ap tou èdmi a Ti Wil. Men anpil moun ta fè konnen ke videyo sa se yon videyo ki apèn rive, sa vle di se yon bagay k ap fèt an tan aktyèl. Nan enfòmasyon ke nou menm nou genyen, se yon videyo ki gen anviwon 4 mwa degzistans. Se yon videyo ki genyen anviwon 4 mwa degzistans. Sa vle di, se yon videyo ki pa yon videyo nan moman ke n ap pale la. Genyen de paj, donk sou rezo sosyo yo, ke yo menm pran videyo an, yo di ke Ti Wil pran bal nan jou sa yo, yo tire sou Ti Wil, e Ti Wil fè ak, fè tire sou entèl, Ti Wil fè dis, li fè dat. Men nou menm sou Pak, antanke donk jounalis fòme, nou oblije vin fè ou menm k ap gade videyo sa sòti nan dout ke ou ye a. W ap poze tèt ou kesyon, èske Ti Wil nan bagay sa yo vre nan moman an? Èske l pa ladan l vre? Kite m di w trè klè. Pak, li la pou l enfòme w pandan ke l ap mande w prete w, prete l zòrèy ou pou l kapab di w yon ti koze trè senp. Jan ke n di w lan, o, videyo sa ke w ap gade se yon videyo ki gen anviwon 4 a 5 mwa. Se pa yon videyo ki li menm nan peryòd sa a ke li ye. E pou m ta di l pli klè, se yon videyo depi an 2020, li pa videyo 2021. Sa sèlman Pak vin di w. Nan optik sa, kite m fè w gade videyo a trè byen, kite m fè w tande deklarasyon yo trè byen, e konsa w va konnen de kisa ke nou menm Pak n ap pale. Gade avèk nou. Kanal, ou konprann? Lè w pase Gonayiv la. Anndan Gonayiv. Anndan Gonayiv la avèk kòmandan Wil. Mwen pibliye l. Mwen avèk kòmandan Wil, Ti Wil gen kolonn. Se nou menm te fè 2004. Se nou nou menm dosye a. Men granmoun nan. Men e mwen papa nèg sa yo. M goumen anvan yo. Mwen. E kaka sa. Nèg la Ti Wil ap bwè byè yon kote l parèt li aji kout zam sou Ti Wil. Li tire bon si Ti Wil pa t tire misye bon m t ap elma misye yo non. Bon mwen di nèg la di misye menm menm sou beton an parèt tèt non. Di lòt kolonn nan parèt tèt li. Men wa dèzanimo a. Nèg de di non, nèg raje. Men le mal la, men le mal la. Fuck! Chak sa m fije m koupe tèt li. Tout nèg nèg. E pa Bedjine m ye la a non. Ou di konsa la m pral fè tiye. La moute sou koko granmoun nan. Men koko granmoun nan. M koko a wi. E m fòkè a. Men koko granmoun nan. Tiwil gen moun dèyè l. Nou bezwen non. Nou bezwen tjou ansyen gèrye yo pou nou pran non. M ap kraze Gonayiv jodi a. Depi Tiwil di m an avan la pou wè kaka. Ay kanal k ap pale la ou konprann? Ou konprann? Ou menm ki se fanatik Pak, m konnen ke ou pap nan dout ditou. Poukisa? Menm jan mesye ki li menm ap bwè byè a, yo rele l Kanal Divan an, si w sou Pak, w ap wè gen yon videyo ke li menm nou te pale de li, kote ke li menm li di ke yo mande pou l al batay ankò, li pa ka menm, donk yon kazèk nan zòn lakay li, li pa gen enterè ditou pou l al pran zam batay kan nèg yo fin chèf, pou nèg yo mete l nan prizon ankò, pa gen nèg k ap fè l fè bagay konsa. Sepandan, anpil moun met nan tèt yo ke misye Gonayiv nan moman ke n ap pale a la pou batay kontre prezidan Jovenel Moïse, kontre le pouvwa an plas. Pa gen moun ki ta wè ke batay la nesesè pou ke yo pa batay. Men sa Ti Wil di. Tout nèg ki fache paske mwen demanti videyo k ap sikile sou rezo sosyal yo, kòm kwa ke Ti Wil ta reprann zam pou batay ankò, se nan pantalon nou. Dayè, mwen di nou sa deja. Tout sa ki pou ta fè m pè yo, mwen pase yo deja. Ti Wil pa kont pozisyon batay pyès nèg. Men, sèl sa m ka di, kòm konsèy, kèlkeswa peyi k ap fè lagè, yo p ap mete edikasyon an reta. Humm! Paske, se laj k ap rantre, fòk timoun yo retounen lekòl. Deklarasyon Ti Wil sou rezo sosyo yo, pandan se tan ke li menm li wè videyo a ap sikile kòmkwa ke se yon moun ki ta pran bal nan moman ke n ap pale an la. E l al pi lwen pou l di, chanjman pa ka fèt avèk zam paske nou eseye deja. Pa bliye, an 2004, se youn nan nèg ki te gen gwo zam lou nan men l. Nou pral wè imaj sa yo. L ale pi lwen pou l di, ou menm jèn gason, jèn fi ki pwal li e pataje pòs sa a, gade 2 foto sa yo byen, epi reflechi. Avan nou kenbe yon zam nan men nou pou peyi Dayiti, pou batay, moun ki fache yo, jounen jodi a, Ti Wil fè yon chwa pou l pa nan voksal chyen isit ankò. Tande byen wi. Si pou n ta rantre tèt mwen la a ankò, ebyen, se yon gang mwen te ye vre. Nou t ap ri m mesye. Nou pa konn li ni ekri pase m, a deklare Wilfort Ferdinand alyas Ti Wil. Sa vle di ou menm ki sou Pak, ou pa bezwen kraze kò w. Se trè klè, sa ke n ap di w lan la a, Ti Wil demanti fòmèlman ke li pa nan bagay sa yo e li entèdi avèk moun k ap sikile videyo sa kòmkwa ke li gen zam nan men l. Mesye lè jounalis, mesye donk medya an liy, fodè ke nou trè pridan. Nou bliye ke Travay la genyen 3 vèb ladan l, chèche, trete, done. Sa vle di, chèche enfòmasyon an, lè ke w jwenn li ou trete l pou wè èske sa k ap sikile an, donk, se yon choz veridik, byen avan ke ou menm ou done l. Ebyen nan optik sa mon nou menm ki sou Pak Pluriel Actualité, nou vin di w Ti Wil demanti sa fòmèlman, li pa kenbe zam ankò li di li pa pral kenbe zam sinon si l ta kenbe zam kòmkwa ke l ta yon gang vre jan ke yo te di l la. Li se yon militan l t ap milite pou l te ka ranvèse yon pouvwa an 2004 e depi 2004 a 2021 sa ba nou Donk dèzane, prèske 17 lane depi ke misye a di li menm li poze, e se si l poze, l poze, l poze nèt. Men gen kras moun site non l nan anyen deklarasyon Wilfort Ferdinand alyas Ti Wil. Se te 2 pwen sa yo ke n te genyen pou n te kapab la pote pou ou jounen jodi an. Rete konekte toujou pa ka Pluriel Actualité kase bouton la kòm dabitid. N ap chèche pou ou e n ap ba w dè enfòmasyon ki trè veridik ke ou p ap genyen dout ditou, ou mèt fè nou konfyans.